Bonswa zanmi m yo, kòman nou ye? Jodi a nou vin pale w de kowonaviris, men non moun k ap pale avè w la li rele Don Willy. Kèk prekosyon ke w dwe pran pou w pa atrape kowonaviris lan, epi tou ki bagay ki ka pèmèt maladi sa sikile anpil anpil. Se pwen sa yo nou pral pale ansanm avè w sou li. N ap mande w menm ki poko fè sa, abòne ansanm avèk chanèl la. N ap pran yon ti kout poz, n ap retounen touswit. Menm jan m te di l la jodi a, nou retounen pou nou pale w de kowonaviris. Nou remake jounen jodi a, kowonaviris se yon maladi k ap fè anpil anpil raj nan mond lan. Si nou gade jounen jodi a, se yonn nan bagay ki vrèman popilè, se yonn nan bagay k ap fè aktyalite a nan moman. Men nou vin di w kèk bagay ki ka pèmèt ou atrape kowonaviris. Premyè bagay ki ka pèmèt ou atrape kowonaviris ki se sous viris lan, ki se lajan. Lajan se yon bagay ki ka pèmèt ou trape viris la pli rapid. Anpil moun pa ta panse sa, lajan se yonn nan bagay ki pèmèt ou trape viris lan pli rapid. Imajine w, lajan sot nan men yon moun, li pase nan men w, lajan sa vin nan men w, ou pa konn nan men ki moun li te pase, se yonn nan mwayen ki ka pèmèt ou trape maladi kowonaviris la. N ap mande ou menm, fè anpil atansyon, viris la se yon viris ki vrèman danjre anpil. Lòt bagay ki ka fè w trape maladi an, se telefòn ou. Telefòn ou, imedyatman ou sot manyen yon bagay, ou manyen telefòn ou. Ou ka pral manje, ou manyen telefòn ou. Ou menm ou pa sonje lave men w. Pliske ou te manyen yon bagay ki te gen viris la sou li, ou vin manyen telefòn ou, sa vle di viris la vin nan telefòn ou. N ap mande w fè anpil anpil pridans paske viris la vrèman danjere anpil. Men lòt bagay, lè w pral pran lari, w ap fòk ke ou respekte règ ke pwofesyonèl sante yo bay pou pa atrape maladi kowonaviris la. Lè ou pral soti, ou dwe mete yon mask menm jan yo mande sa. Lè w pral soti, ou dwe mete yon mask, ou dwe mete yon linèt de pwoteksyon, epi ou dwe, lè w sot nan lari, ou antre, rad ki te sou ou yo, ou dwe kite rad sa yo deyò. Ou pa sipoze antre avèk rad sa yo anndan lakay ou. Ou dwe retire vètman sa yo, ou mete yo nan solèy. Apre yo fin pran moman solèy, rad sa yo ou mete yo yon kote. Se sòt de prekosyon ke ou dwe pran pou pa atrape maladi sa a. E se prekosyon pa kapon. Pa di Bondye ap pwoteje m pou viv nenpòt ki jan. Pa tante Bondye frè m, sè m. Ou menm k ap tande mesaj sa a, m pote yon ti konsèy pou ou, m ap di w pran konsyans konnen se Bondye ki te kreye w. Si l kreye w, li ka epanye w de maladi a. Si l te fann lamè wouj an de, li te travèse avèk Moyiz, avèk pèp la, enben li ka pwoteje w kont kowona. Se li menm, wi, ki te fè pwomès, ki te di, 1000 moun te mèt tonbe sou bò goch ou, 10 000 sou bò dwat ou, anyen p ap rive w kote w kache a. Ebyen, m ap di w, zanmi m, konte sou Bondye, paske Bondye ka epanye w de maladi a. Ou pa konn konbyen moun ki te gen kowonaviris, ou fwote avè l deja, men Bondye pa kite anyen mal rive w. M ap di w, fè Bondye konfyans. Nou pote konsèy sa pou ou, nou swete w kenbe konsèy sa yo. Men mwayen ki ka pèmèt viris la antre sou ou. Toujou sonje, lave men ou detanzantan. Epi, lè w mete mask la, ou pa dwe touche pati devan bouch ou avèk men ou. Ou dwe mete yon gan ki se yon pwoteksyon pou men w pou enpeche viris la antre nan men w. Paske depi viris la antre nan men w, ou touche bouch ou, ou touche zye w, ou touche zòrèy ou, ou ka trape viris sa. Zanmi m yo, se frè w, John Willy, ki te pote ti mesaj sa pou ou. Ou menm m ap di w abòne ansanm avèk chanèl la pou w ka jwenn plis videyo. Chanèl sa la pou l motive w, pou l pale w de bagay materyèl, pou l pale w de bagay espirityèl tou. N ap mande ou menm ki potko fè sa, abòne ansanm avèk chanèl la. N ap kontre pou yon lòt videyo. Babay!